M pa jwenn nèg yo la, men. Bon, kot Bloke avèk Bugzo, men? M bay nèg yo randevou la, mesye. Pou yo pa ka vin jwenn mwen. Kounye a yo fè m kite travay mwen. Ay wè yo gen dwa okipe. Te m fon ti tann yo la toujou. Ay m pa wè yo m prale. Yo, mwen prèske mache twòp la wi baz. M prèske rete wi men. Ebyen sa w gen la baz? Ou pa konn sa nèg la ap di nou menm? Kisa misye gen pou di w? Ou pa konn jan misye renmen ranse menm. Nou konn nèg la e pa kèk bèl grenn blag nèg la gen bay ba nou baz. Ou toujou renmen tande blag misye menm. Ah fò w tande blag nèg la wi baz. Sa w gen w pa ka tande blag nèg la? Ebyen ret fè vi w nan blag. M ta swete sa pou ou. Ah monchè men. Ou toujou gen foli pataje. Kèt, dat m ap tann, wi, men yo, sa m ta fè la? M ap bay yon grenad. M ap poze m la depi misye pa ka vin la baz mwen tounen baz. E nan baz la la misye konn chita wi baz. Kot misye? Nan dat sa men. N ap ret tann misye la baz. N ap ret tann misye la, misye ap pull up sou nou kounya la baz. Yo baz, si misye pa vini m ale lakay mwen baz. Anmwey! Mesye, mesye, anmwey, anmwey, mesye, anmwey. Sa gen nan kou nou la, mesye? Ki bagay n ap pwomennen mache menm kounya nou vin la mesye? Bon, mwen menm dat m ap tann nou la, mesye. M gen news pou nou. Sa k pase? Ki news misye gen pou nou la? Woy! Sa serye? A Blòk gentan fè zen avè m nan lari a. Ann fon chita. Ki news misye gen pou ba nou? Mesye, mwen, m gen news pou nou. Yo, men mwen kè kontan anpil baz. Sa w gen la? So, e nou menm ki pap konsidere m antank sitwayen nan zòn nan? Yon sitwayen tankou m. Ki sitwayen misye ye la? Woy! Gade yon sitwayen. Wi, wi, ado. Ebyen, bon pawòl, men pale men. Zanmi m, mesye, imajine nou kiyès Digicel sot rele pou li ka soti nan sitiyasyon sa l pase la. Ki sitiyasyon Digicel ye? Epi ou pa konnen nou pa ka jwenn ond nan peyi a. E gaz li pa genyen. E gaz li pa genyen, mesye. E kounye a aktyèlman la Digicel ap chache moun pou li prete kòb. Imajine nou kiyès sot mande kòb prete. Ebyen kiyès pou li ta vin mande kòb prete? Gwo peyi Digicel pa mande kòb prete men. Gwo peyi kòm Etazini baz, Kanada, Chili, baz sa yo baz, e Kanada. E gwo peyi sa yo. A monchè, men nou pa ka vin mande w monchè. Prete kòb baz. Latibonit men, Leyogàn men. Sa vle di ou plis konn peyi pase m? Nou mesye, Jakmèl, misye konn peyi. Nou pa dan anyen la mesye. Pa dan. E mwen wi! Digicel sot mande 500 goud prete la pou li ka achte gaz met nan Oh! Ou menm! Mande kòb prete. San wont kounya Digicel. Mande 500 goud prete. 500 goud Digicel sot mande. Apa n ale mesye? Ebyen manti m fè.